Bonjou lemond, bonjou Ayiti, sa depan de kote w ap gade m nan, lè w ap gade m nan. Mwen se Pierre Jimmy, mwen etidye nan Inivèsite de Jeremi, mwen se yon agwonòm de fòmasyon. Mwen pwofite okazyon pou m kapab remèsye tout moun ki te soutni m pandan mwen te nan premye tou a. E m ap tou pwofite okazyon an pou m kapab remèsye staff Ti Moso Limyè ki òganize gran konkou sa a. E mèsi anpil paske yo pran du tan pou yo te kapab prepare kesyon sa yo nou pral reponn talè konsa. Premye kesyon an di, depi lè nou te tou piti, yo te aprann nou Ayiti se yon peyi esansyèlman agrikòl. Mentenan, se pwodui etranje n ap itilize, pwodui ki soti lòt kote, an repiblik vwazin, Repiblik Dominikèn, tankou kokoye, konkonb, pwodui legimine yo. E sa ki vin bay pou konsekans, gen plis pase 5 milyon Ayisyen k ap viv nan gwo grangou. Kisa ki lakoz sa? Èske se fenomèn rechofman klimatik la oubyen se yon lòt bagay? Repons lan, nou kapab di, d'une part, rechofman klimatik la se youn nan faktè ki jwe yon wòl nan diminye pwodui nou te konn kiltive dans le temps. Men pi gwo pwoblèm nan se irresponsablite Leta ayisyen. Paske nan bidjè anyèl yo, yo poko janm envesti yon fòt sòm dajan pou yo te kapab bay sektè agrikòl la bourad, yon fason pou nou kapab gen yon agrikilti sou yon long peryòd ki t ap pèmèt pèp la soti nan grangou. Dezyèmman, anpil peyi ap fè efò pou yo kapab chanje enèji, pou yo kite enèji non renouvlab yo, pou yo kapab itilize enèji renouvlab yo, paske yo estime enèji non renouvlab yo, yo pwodui dè gaz tankou CO2, metàn, ki vin fè ditò a notre planète ki se tè a. Mentnan, poutan ann Ayiti, nou gen solèy la ki se prensipal sous enèji tè a, nou prèske genyen l sou yon peryòd pandan 365 jou. Poutan, nou pa kab gen kouran 24 sou 24 e nou pa kab pwofite de posiblite sa nou genyen pou nou kapab fè yon lansman ekonomik. Jèn yo, se avè nou m ap pale la a. Se sitou nan chwa n ap fè yo. Moun n ap voye al reprezante nou, keseswa o nivo de la prezidans, o nivo di paleman, enben, lè n ap voye al reprezante nou, nou dwe fè de chwa eklere. Moun ki gen de vizyon, ki se de bon egzanp, tankou ki kapab imite Paul Kagame nan peyi Rwanda. E yon lòt bagay ankò, pandan 15 a 10 dènye ane ki pase yo, èske te gen de pwojè anviwònmantal kote Leta ayisyen te finanse ki t ap ede nou konbat 2 gran flewo sa yo ki se rechofman klimatik avèk grangou? Atravè de rechèch nou fè, nou pa wè pwojè sa yo, nou pa jwenn pwojè sa yo. E si pwojè sa yo ta egziste, yo egziste sèlman dans le nom, men yo pa egziste dans la pratique. Se sa k fè ke nou kapab di non. Pou nou fini, anpil peyi ap fè efò pou yo kapab soti nan enèji non renouvlab yo, pou yo kapab ale nan enèji renouvlab yo. Pa egzanp, ki de peyi Ayiti kapab imite nan sans sa, ki fè gwo efò pou yo kapab konbat fenomèn sa ki se chanjman klimatik? Toudabò, nou gen youn nan peyi ki se yon chanpyon nan domèn sa, se Laswèd. Li sitiye l nan zòn Ewop di Nò. Nan peyi sa, yo bay anviwònman anpil enpòtans e yo prime enèji renouvlab yo sou enèji non renouvlab yo. Yon lòt peyi ankò nou genyen, se youn nan peyi ann Afrik yo, se Rwanda. Avèk le gran Paul Kagame, aktyèlman la, zòn yo rele Kigali a, ki se kapital Rwanda, c'est la capitale la plus verte au monde. E anplis, peyi sa yo tèlman bay anviwònman an enpòtans, yo envesti gwo lajan nan forè yo pou yo kapab prime fenomèn rebwazman an. Yon fason pou yo kapab konbat fenomèn sa ki se chanjman klimatik. Enben, se de peyi sa yo Ayiti kapab imite. Mentenan, m ap mande nou, tout moun ki te vote pou mwen nan premye tou a, an nou fè menm jan nan dezyèm tou a pou nou kapab kontinye vote pou mwen. E lè nou al sou chanèl sa pou nou abòne e pou nou kapab like videyo a, paske se yon like avèk lè nou abòne k ap egal yon vòt.